Vous écoutez Radio Télé Maranatha FM. Nou salye tout oditè, oditris, telespektatè e entènot de Radio Télé Maranatha FM ke nou antre lakay ou jodi a yon lòt fwa ankò nan yon lòt emisyon. Men sèt fwa si, se kèk konsèy n ap pote pou ou. E kèk konsèy n ap pote pou ou nan fwa sa a. Anfèt, yo o nonm de 7 konsèy nou vini pou nou pote pou ou jodi a. Anfèt, nou genyen kèk jou nou pa tande nou. Men kòm nou te pwomèt ou, n ap toujou vin avèk ti konsèy yo pou ou chak fwa sa nesesè. Kòm nou di w, yo o nonm de 7 konsèy. Sètadi, se sou fòm de rapèl yo ye. Nou pale sou yo deja. Pa egzanp, konsèy nimewo 1 an di konsa, chak nasyon gen dye pa yo. M kwè nou te pale sou sa yo deja, wi. Dapre Miche 4, vèsè 5, li di, chak nasyon genyen dye pa yo. Yo mache swivan lòd dye pa yo. Pa egzanp, genyen Molòk, li se yon dye. Gen Astate, li se yon dye tou. Genyen Oziris, li se yon dye, se divinite yo ye. Gen Baal, se dye. Gen Zeyis, yo tout se dye. Men yo chak apateni avèk yon pèp, yon nasyon. E gen pèp ki sèvi avèk plizyè menm. Pa egzanp, e nou menm ki se pèp Bondye? Sètadi, yo tout nèt pote non dye. Chak nasyon genyen pa yo ki rele dye, oubyen pwisans, oubyen pouvwa. Men nou menm, nou di dye tou, ki non pa nou? Se konsèy sa yo nou pot la pou ou. Sètadi, si nou tout, ke moun nan te gen Èzili, ke l te genyen Dantò, ki se dye li, toudmenm, li gen yon non. E nou menm? Kote non pa nou? Sa e konsèy nimewo 2 li ye wi. E nou menm, ki non dye pa nou an? Chak lòt yo, yo se dye yo. Oubyen nou te ka di, yo se pwisans yo. E se swivan yo, yo fonksyone. E nou menm, kòman fè nou sèvi avèk menm non an? Nou rele dye, epi nou pa konn non pa nou. Konsèy nimewo 2. Pa egzanp, pami sa nou sot site yo la, genyen sa, nan konsèy nimewo 3. Izis. Se li menm ki vin devni Jezi nan tradiksyon yo fè. Yo ba non l kòm sovè pa nou an, kòm Mesi ki te pwomi an, Mesi ki te gen pou vini delivre pèp pa l la, ki se pèp Izrayèl. Li se yon divinite tou nan yon mitoloji ansyèn, avan la nesans di Mesi. E nan tradiksyon yo fè yo, yo pote l ba nou jiskaske yo vin ba nou tradiksyon Jezi a, Yesus, Yehoshua, Jezi, oubyen Jezi an kreyòl, ki se yon divinite payèn, ansyèn. Ebyen, e non Sovè a, sa n ap sèvi a, ki non l? Si Izis te deja yon divinite payèn nan mitoloji ansyèn, yo vin bay, yo vin tradui li, yo ba nou l kòm sovè sou non Jezi. Ki vrè non l? L ap gen yon vrè non kanmenm. Si l se te Israyelit, ras nwa, cheve grenn. Koute byen, Mesi a se yon Israyelit ki vin sove pèp li. Ras nwa, ras cheve grenn. Kòman fè yo ba nou yonn ki se yon blan? Je vèt, je mab, epi cheve mouri. Yon blan cheve mouri. Pa egzanp, yo konn di gen verite, gen manti ki konn pi pre verite. Gen manti ki sanble a verite. Menm lè se nan manti gwoup moun sa yo ta ye, e si y ap ba w yon manti, yo ta aranje pou ta ba w yon manti ki pi sanble a verite. Ann al gade pou nou wè. Gwoup moun nwa yo te gentan esklav nan men blan yo. Yo te mare nou avèk chenn, avèk kwòk nan kou nou, kòm cheval, bourik, nenpòt zannimo. Se konsa yo te trete pèp nwa ki te nan men kolon an. Omwen, kòm nou te deja nan men yo, mare anba kòd, mare anba chenn, si yo t ap montre yon fim, yo ta pran omwen yon nwa cheve grenn mete nan fim lan. Omwen jodi a la, yo te ka plis ta anvi twonpe w. Malgre se nan tan twonpri nou te ye wi. Paske nou nan somèy, nou pa t janm konn anyen, nou te egare nèt de la volonté de notre Créateur. Akoz zansèt nou yo te vire do bay dye pa yo a pou yo te sèvi a. Mwen menm tou, m te konprann li nan yon lòt jan wi. M di piske se blan ki chita ki fè fim li, se pami yo ki gen aktè blan. Men poutan, li te gen yon bann lòt mansonj dèyè l ki kenbe w kaptif jiska mentnan ki fè w pa ka kwè sa. Omwen, yo ta pran yonn nan nwa ki nan men yo a, mete nan fim nan kòm aktè pou Jezi a. Ou wè kounye a, manti a vin tèlman lèd devan yo, yo wont. Sèl ou menm ki pako wont pou yo, paske w ap diskite pou yo, ou kenbe rèd, ap diskite ke ou pa janm kwè sa. Poutan yo menm, yo admèt ke yo te ba w manti. Yo ba w yon Jezi nan plas Izis ki se yon divinite payèn, ou menm li byen gou nan bouch ou. Se Jezi ki delivre w lè w nan somèy, lè w ap goumen, lè Satan ap goumen avè w, depi w di o non de Jezi, li kouri etsetera. Ou pa t ko konnen, men lè w vin konnen nan, li se yon danje pou ou kounye a. Ou te nan somèy, men tan somèy la fini. Kreyatè a sonnen klewon an, tan somèy la fini. Men li gou pou ou toujou. Ou konnen gen de lè w ap dòmi, li gou, dòmi an gou anpil. Ebyen, nou vin dekouvri, malgre vèsè a te toujou la, wi, nan Apokalips premye a, vèsè 13, 14 yo, li dekri koulè Mesi a, menm cheve li, etsetera. Li ba w tout. Li pa t gen je mab, Li pa t gen je vèt, li pa t gen cheve mouri. Apokalips, chapit premye. Li ladan l, w ap wè sa. Antouka, ann nou avanse. Nan konsèy nimewo 4 la, li di Kreyatè a mande w non l ak non pitit li a. Si Kreyatè a mande w non l ak non pitit li a, sètadi sa nou gen nan men nou, oubyen nan tèt nou, oubyen nan lespri nou tout tan, ke nou sèlman di Dye, menm jan avèk moun ki adore divinite payèn yo, pa egzanp Molòk, Astate, Oziris, Izis, Baal, Zeyil, Èzili, etsetera, yo tout nèt se dye yo rele sa yo. Nou menm tou, nou sèlman di Dye, san konnen non pa nou an. Se sa ki fè Kreyatè a mande, li di nou pa konn non l, nou pa konn non pitit li a. Nou te di w sa deja wi, nan Pwovèb 30, vèsè 4. Lè di wè li enpòtan. O non, non an pa enpòtan, depi w di Dye, depi w konn ki Dye w ap sèvi. Li pa enpòtan, epi lòt yo. Menm Bib ki nan men w lan di w chak nasyon genyen dye pa yo. Men ou menm ou genyen Dye pa w. Sètadi l gen non pa l. Klè. Se sa ki fè, lè l t ap voye Moyiz devan pèp la, Moyiz te di, Ki moun m ap di ki voye m? Epi l te revele non an a Moyiz. Egzòd 3, 14, wi, ki di sa. Anfèt, bagay yo, yo pa piti. Yo pa piti non. Yo pa piti. Nou gen konsèy nimewo 5 la. L ap parèt pou ou. Li di, èske w te aprann pandan konfinman an? Nou te ba w konsèy sa deja, nou te fè yon mesaj pou ou, nou te di w se pou w te anplwaye tan konfinman an pou w aprann kèk bagay de nouvo. Pou w pa pase tout tan nan konfinman an san aprann anyen. Ou pa ka rete sèlman devan televizyon w oubyen tou ap distrè w nan mesaj, ti videyo k ap monte agoch adwat ki plen yon bann bagay kowonaviris, men pandan ou anndan kay ou pa sòti a, fòk ou chache yon bagay pou aprann de nouvo. Nou te di w sa. Nou te di w pou te mande Kreyatè a, Sentespri l pou ilimine w, pou l ede w konprann pawòl li. Ke byen lontan nou anba somèy ki detounen nou de laverite, fè nou ap adore yon bann zidòl nan plas Kreyatè a. Nou te di w sa. Youn nan konsèy nou te ba ou, m ap fè li a tit de rapèl pou ou jodi a ankò. Pandan konfinman an, nou te di w, jou repo a, jou pou w bay Kreyatè a lwanj ke l merite a, jou pou w adore l la, se setyèm jou a. Li beni l, li sanktifye l pou letènite. E pa pou di se etan yo te bay lwa avèk kòmandman yo pou pèp Izrayèl la, e malgre pèp Izrayèl sa li atravè lè nasyon, li gaye atravè lemonn, se pou l pa janm bliye setyèm jou a, pou l mete l apa, pou l adore Kreyatè pa l la. Epi l di, pou tout tan, se yon kontra, se yon angajman pèpetyèl e a pèpetite. Pa egzanp, nan Egzòd 31, vèsè 16 e 17, 16 la di w konsa, yon kontra pèpetyèl, 17 la di w li a pèpetite. Sa di, menm nan restorasyon wayòm ki gen pou vini an, pitit Bondye yo, sèvitè Bondye yo, y ap toujou mete apa jou sa a pou yo adore li. Pou tout tan, ni nan tan jodi a, ni nan tan k ap vini ankò, setyèm jou a, li fikse l yon kontra avèk Jakòb, avèk tout desandan l yo nèt, de jenerasyon an jenerasyon. Jodi a, ou ka pa dakò avèk li, men si ou vle antre nan wayòm Kreyatè a, ke l'on vèy ou non, setyèm jou a, w ap vin anba l. Nou te di w, fò w chache yon bagay pou w aprann kanmenm pandan konfinman. Menm si se sa sèlman. Omwen, mete l an aplikasyon. N ap avanse avèk konsèy. Bon, avan nou avanse ak konsèy nimewo 6 la, kite nou wè sa n ap fè la. Vous êtes sur l'antenne de l'Unité, la radio du monde entier. Ok, nou nan konsèy. Oh, nou pral avanse avèk konsèy nimewo 6 la ankò. Ok. Konsèy nimewo 6. Li di konsa, pa retounen al fonksyone menm jan ankò nan legliz yo. Ou pa ka pase tan konfinman sa nan peryòd trajik ke nou ye, pou ta retounen al nan legliz yo nan menm jan ou konn ap fonksyone lontan ankò. Non, li p ap posib non. Si avan nou pa t ka met tèt nou ansanm, nou te dozado, chak asanble dozado, chak frè e sè dozado, malgre se frè e sè yo di. Lidè yo menm lan, yo pa antann yo. Sa se yon menas li ye. Ti moman fèmen legliz yo, se yon menas. Menm lè w ap di wi legliz pa fèmen, sesi la ba, bagay etsetera, ou pa t al nan tanp lan ankò. Nan kay kote nou konn adore a, ou pa t al ankò. Ou pa ka di l pa t fèmen. Se estrateji ou t ap fè. Ti bagay online, lòb, etsetera. Li se yon avètisman. Si w ta retounen al fonksyone menm jan ankò, jan w te konn ap fè l la, ki pa nan volonte Kreyatè a, ebyen lòt fwa a, se pa sèlman fèmen pòt non l ap ye. Li ka lòt bagay. M pa konn kisa l ap ye. Li ka lòt bagay. Sètadi Kreyatè a ba w yon ti moman pou w reflechi, pou w repanse avèk pawòl li, pou fonksyone yon lòt jan. Se sa ki fè, nou vini la pou nou ka rafrechi memwa w, fè rapèl avèk mesaj nou bay deja yo, ke ou fè peu de cas de yo, pou ka toujou rete nan libètinaj, nan afè pa gen lwa ankò a. Ou pran pòz pa konprann sa k ap di yo pito, pou ka rete menm jan. Pou ka chèf, toujou chèf. Chèf de gwoup, chèf legliz, chèf komite, chèf koral, chèf jèn, etsetera. Non. An nou repanse verite yo ki nan Bib la. Afenke pou nou ka kite sistèm legliz yo te genyen lontan an, pou nou ka antre jodi a nan sistèm legliz la. Byen konprann sa m di w la, wi. Soti nan legliz yo, pou nou antre nan legliz la. Se avèk sa yo nou vini la. Ou pa ka al menm jan ankò. Jodi a l posib pou ke komite legliz yo, menm lè nou te gen ti diferan, ti divèjans, bagay sa yo, ti mikmak, jodi a, se pou nou chita sou yon tab ansanm. Pou nou di, en, en, bagay la pa ale byen non. An nou wè si nou ka antre nan verite ki etènèl la. Paske verite p ap pèdi. Se moun ki nan mansonj k ap pèdi. Si toutfwa ou ta pran pòz pa konprann mesaj nan dènye tan sa a pou ta fè yon bak soti kote w ye a pou ale nan direksyon ki pi bon an, ou menm k ap pèdi. Ou menm k ap pèdi. Ay, verite p ap pèdi. Antouka, konsèy nou pou ou, pa retounen al fonksyone menm jan ankò nan legliz yo. Se pou nou aplike pawòl Kreyatè a reyèlman vre nan lavi nou, pou nou kapab antre nan legliz li a. Paske se prensip li bay pou legliz la ki kapab pèmèt ou antre nan wayòm li an. Se pou nou panse, pou nou wè legliz la pèdi otorite l. Legliz la pa sur la bonne voie. Li pande sou yon movèz pant. Kote nenpòt ti glise l fè la ankò, l ap fini nèt, fini mal. E ti relachman yo ba w pou al adore a la. Mete pwen sispansyon devan l. Mete gwo pwen eksklamasyon devan l tou. Mete tou de pwen sa yo. Sètadi, panse e poze kesyon. Ou pa janm konnen sa k ap vin aprè a. Gen move kou ki pare la wi. Gen move kou ki pare. Men ti kras tan ou wè Kreyatè a ba w sa la kounye a, se antre nan verite a de plen pye. Antre san rezèv. Paske sa k ap pral vini an, lòm p ap ka sipòte l. Li tèlman malouk, lèzòm p ap ka sipòte li. Ou tande sa? Konsèy nimewo 7. Ebyen, si pou pa retounen al fonksyone menm jan ankò, li mande kounye a pou al kesyone gwoup ou a sou verite ki nan Bib la. Nenpòt moun, nenpòt sèvitè, sèvant, etsetera, al kesyone gwoup ou ye a. Sètadi, lè m di gwoup ou a, pou m pi klè avè w, se pa tankou gwoup, ti gwoup ki konn nan legliz yo, non. Sètadi gwoup ou apateni, gwoup sèkt relijye ou apateni an, ke l te kò de Kris, ke l te di Kris, ke l te de Kris, ke l te advantis, ke l te batis, ke l te anabatis, ke l te pwotestan, ke l te katolik, etsetera. E lè nou di etsetera, gen yon bann lòt ankò. Nan kèlkeswa non gwoup ou ye a, kèlkeswa non l pote, al kesyone sou verite ki nan Bib la. Nou pale wi. Al kesyone. Paske gen anpil mansonj. Nou le, ansyen paran nou yo leve nan mansonj lan, yo pa konnen, yo leve ladann, yo mouri ladann, yo ale, yo pa konnen. Paran ki pi pre nou yo, pa egzanp, an nou pran granpapa nou. Yo leve ladann, yo mouri ladann, yo ale, yo pa konnen. Papa nou, gen kèk nan nou la ki pa gen papa. Yo leve ladann, yo mouri ladann, yo ale. Men ou menm, se yon gras Kreyatè a fè w, ou nan jenerasyon kote li mete revèy sa a pou ouvri zye w, pou konprann ki mansonj ke lemonn ap woule ladann depi dè milenè. Se yon gras li ye. Se yon gras wi li ye. Okontrè, olye w ta fache, ou konn sa pou w ta fè? Se pou w ta jene pito, pou w ta menm kriye pou yon bann bagay, ou pase yon bann tan nan lekòl, w al aprann. Gen de pwofesyon w aprann fè katran, ou sot nan sa, w al nan lòt, yon bann bagay. Yo badijonnen tèt ou anba yon bann manti, yon bann bagay ou te aprann an pansan ou byen aprann, poutan se nan ilizyon ou te ye, se nan twonpri ou ye. Epi nou menm jodi a, nou ta jwenn chans sa a, se fache nou fache, se boude nou boude, se avèk moun nou lènmi pito. Poutan w pral wont kanmenm, paske se verite. Verite a p ap bankal, li p ap fayi, li p ap tonbe, li p ap kraze, l ap kanpe fèm. E l pral nan wayòm etènèl la. Se moun ki nan mansonj lan, li menm k ap pèdi. Se ou menm ki p ap antre nan wayòm Kreyatè la. Fòmil fache a, fè yon pase trè sou li. Paske mwen m disponib. M di w sa deja wi, m toujou di w sa. M disponib. Nenpòt sa ou wè m konn di la, oubyen nenpòt sa ou tande nan bouch lòt moun ki reveye deja sou verite ki absoli nan Bib la, si w pa konprann li, ou pa gen pwoblèm non, rele m. N ap diskite l, Bib a la men, epi pou nou fè verite yo sòti. Ou pa bezwen wont non. Non. Pase wont la dèyè. Depi w vle sove, pase wont la dèyè. Rele m, oubyen rele nenpòt lòt frè oubyen sè ki reveye deja, ki ba w yon pawòl ki anndan menm Bib ki nan men w nan, epi li di w men sans li, rele li. Diskite avèk li, afen ke pou w kapab plis mye konprann sa l vle di w la. Se yon nivo l ye. Si w pa rive nan nivo a, ou p ap ka konprann sa moun ap di w la. Men si w vle rive nan nivo a, mete tèt ou an plas, poze sanw, priye Kreyatè a pou l ouvri zye w avèk Sentespri li pou konprann verite yo preche w la. Lè w vin konprann li, lè zye w ouvè, w ap wè reyèlman ou te nan mansonj avan sa. E kounye a ou nan limyè, ou prè mentnan pou mete an aplikasyon pawòl Kreyatè a. Se sa wi. Se sa li ye. Se pou nou rete tèt frèt, pou nou mande Kreyatè a pou ke Sentespri l kapab ilimine nou de verite ki nan Bib la. Sinon, kèlkeswa lang ou pale jodi a, ou pa ka konprann pawòl verite a non. Non. Kèlkeswa lang ou pale jodi a, ou pa ka konprann pawòl Kreyatè a. Jodi a nou wè gen kèk kote se gramè y ap fè. Se gramè y ap etidye, bagay vigil, bagay pwen vigil, monte moun pale, ki jan pou, ki mo pou pale. Ou pa wè prèske ou menm k ap andoktrine moun. Ou pa menm ou menm ou pa prèske wè ki mo pou aplike lè w pale. Nan chache ti pay nan kalalou, chache ti wòch nan gonbo, menm ou menm k ap andoktrine lòt moun ki devan w yo, ou prèske pa wè ki mo pou anplwaye. Philosophie d'homme. Labib di w sa wi. Se yon malè li ye. Lè yon sèvitè oubyen tou yon dirijan gon gwoup moun sou responsablite l pou l ansenye l, epi w wè se nan erè l ap lage li nan filozofi lòm. Jodi a pou sa ki genyen nan verite sa, yon moun si se nan ti bagay gramè, ti bagay vigil, pwen vigil, lang, etsetera, gen yon sèl lektè sou tout latè pou ansenye tout moun nèt. Ki kote lektè sa soti? Bon dayè ki lang? Ki lang? Bib la ekri an ebre. Se vre, li ekri an ebre. Men se pa nouvo ebre a non. Li pa t ekri nan nouvo ebre. Si yon moun ou pale ebre jodi a, ou di moun ki pa pale ebre pa ka ansenye moun labib, se pou w konnen tou, Bib la pa t ekri nan nouvo ebre. Si l pa t ekri nan nouvo ebre, ki lang ki nan men w la? Bon, m pa menm pale de grèk. Yo di Nouvo Testaman an te ekri an grèk. M pa twò pale sou li, paske grèk. Bon, grèk yo se yonn nan nasyon ki te responsab. Pami lè nasyon responsab, wi, Grèk yo, yo se te yonn nan nasyon responsab pou te dispèse nasyon Izrayèl la atravè lemonn. Kisa ou konnen yo t ap kite pou ou nan Bib pou ansenye w jodi a? Sètadi, si w pale grèk, sètadi ou gen bon Bib nan men w. Mezanmi. Epi de moun ki trè entèlektyèl, wi, ki manke fè rechèch pou idantifye, pou sitiye kote yo kanpe a, kote yo ye a, pou yo rekonèt kisa yo ye. Jouk jodi a, moun ap enkilke nan lespri moun Izrayèl pa lafwa. Mezanmi, gwo entèlektyèl, wi. Bon, mèt pawòl la di l ap egare w nèt pou al adore fo dye. E li rezève tan pou l fè zye w klè pou w vire do bay vye dye yo, bay fo dye yo, pou w soti nan tonm yo, lè m te pale de legliz yo, pou w antre nan wayòm li an, pou w antre nan yon legliz la. Epi ou te gen yon lang pou te konprann pawòl la. Se li menm, wi, nan tan sa a, wi, l ap reveye w pou konprann li an. Antouka, moun ki rete nan dezobeyisans pawòl Kreyatè a, li se yon malè pou ou. Li se yon danje pou ou. Fè yon ti kouche sou kabann ou epi reflechi. Mande mèt pawòl la pou l eklere w de pawòl li. 1, Bib la pa t ekri nan Nouvo Ebre. Moun ki ba w Nouvo Ebre a, se yon bann twonpè yo ye ki pa t janm vle dakò pou pèp Izrayèl la rekonèt vrè Dye yo a. E imedyatman li fè w bliye tout prensip ou, tout ti pratik ou nan peyi w, ni nan kòmandman Dye pa w la, Bondye w la, Kreyatè w la, ebyen toutotan ou vire do bay prensip li yo, bay lwa l yo, bay kòmandman l yo, w ap egare nèt. Epi lènmi an ap genyen pwisans, l ap gen pouvwa sou ou pou l fè sa l vle avè w. Yo ekri nan Bib la. Se sa ki fè, yo vin ba yon bann bouyay nan tradiksyon yo nan Bib la, sitou nan Nouvo Testaman an, yo fè w egare nèt, ou pa konnen kote ou ye, epi w ap adore ti zidòl ou rèd. W ap adore ti zidòl ou tèt kale. W ap adore ti zidòl ou alèz alèz kon blèz, san w pa konnen. E jodi a, se sa ki fè, ou oblije pouse kòn pou goumen kont verite. Pòl te di avèk yon gwoup moun, wi, lè l te nan ayewopaj la. Li di, m wè nou renmen relijyon anpil. Se sa ki rive jodi a la tou wi. Ou pa wè frè e sè w nan legliz, lè w ba yo yon verite, yo pa chache konprann li non. Yo pito ap pale a bouch. Lè w ba yo vèsè, yo goumen avè w pi rèd. Paske se a bouch yo preche yo menm, san vèsè. Yo p ap kwè. Y ap bat pou yo pwoteje ti relijyon yo anba zèl yo. Relijyon p ap antre nan wayòm Kreyatè a. Wayòm Kreyatè a, li bay estrikti l nan Labib. Kòman l ap ye? E ki moun k ap ka antre ladan l selon tèl kritè. ki deja byen detèmine, byen detaye nan Bib la. Se konsa wi, mezanmi, frè e sè m yo. Bagay la pa lòt jan ankò non. A titre de rappel, pratike pawòl Kreyatè a. Pwen e pwen virgil pa ka antre nan wayòm lan. Ou prèske pa jwenn mo pou pale. Tèlman w ap chache fouye dwèt nan kalalou, epi an pansan kwè se ou menm ki chèf ki ka bay moun levanjil. Bon, moun pa ka fè yon ti gwoup, ap andoktrine yon ti gwoup moun, epi w ap joure yon lòt gwoup tout tan. Vire tounen se baton pou lòt gwoup la, e poutan ou menm tou ou pa nan bon chemen. Jodi a nan revèy la, se a taton nou ye. Nou pa janm ko fin rive konprann verite a paske nou apèn ap reveye. Nou pa ka frape lestomak. E pyès moun pa ka frape lestomak sou pawòl Kreyatè a. Non. Paske ou lekòl chak jou. Se chak jou l ap revele w verite yo. Pa genyen pyès moun ki gen verite absoli nan men l. Se pou nou yonn respekte lòt jiskaske nou rive nan antyè verite pou nou antre nan wayòm Kreyatè a. Antre nan wayòm nan pa lwen non. Li pa lwen. Si w byen konprann, sa k ap manniganse la yo, antre nan wayòm nan pa lwen. Jan anpil moun konprann li an, vole al nan syèl la. M pa vin preche w vole al nan syèl la non. Genyen syèl wi, n ap antre nan syèl wi, men pa vole al nan syèl jan w konprann li an. No. Ann gade, nan bagay kowonaviris la, m pral fini wi. Si te gen yon vole al nan syèl la, nan kondisyon w ye a la, jan w ap sèvi a la, youn pa byen a lòt, youn pa alèz a lòt, etsetera, ou t ap ka vole? Bon, jounen jodi a, etan m ap pale, etan w ap koute mesaj la, nan tan ou pral koute l la, gade ou menm, antre nan ou menm menm, pou wè si gen yon vole al nan syèl, si w ka vole. Sonje non, pa preche w vole al nan syèl la. Bay tout moun nèt, bon, menm sitou nan sa k ap pase nan peyi nou, ou wè legliz la pa menm ka pale. Si gen kèk grenn moun pale, yo pale izoleman. Men fè yon fòs ansanm lan pou tout legliz yo, tout legliz, pa egzanp, tout lidè yo ta met ansanm pou ta gen yon sèl vwa, pou ta di non avèk bagay masimadi sa a, yo pa kapab. Yo tèlman divize. Yo tèlman pa konprann pawòl verite a tou. Gen anpil ladan yo la k ap di, wi, fò sa rive, dekwa pou nou ka al nan syèl. Enhen. Ouvè Bib la. Kenbe Bib la dwat, epi chache pou wè sa w di a, si l ekri. Wi, fò sa yo rive, tout nasyon ka fè l, wi. Tout nasyon ka fè l, yo ka fè l. Paske yo chak gen dye pa yo. Selon konsèy nou yo la, konsèy nimewo 1. Yo chak gen dye pa yo, yo ka fè l. Men lakay pa nou an, kote pye nou touche kòm etan Izrayelit la, li pa posib. Paske Kreyatè a elimine peyi pou sa deja. E kote pèp li a ye a, gwoup moun li bay tè endepandan sa a, non. Ou pa ka di anyen, ou anba koubin, legliz la anba koubin. Legliz la gen bòs sou tèt li. Si w pa gen bòs sou tèt ou, ou t ap ka kanpe. Ou t ap ka leve kanpe. Ou pa ka fè anyen. Nan nenpòt vye lwa, vye dekrè, vye sesi ki pran nan peyi w, ou pa ka di anyen. Paske ou anba koubin. Se sa ki fè nou voye w al kesyone verite yo nan Bib la. E si w ta pran lari mal, y ap reprime w antre nan lakay ou. Ou anba lòd. Men ou toujou pran pòz ou anba lòd Leseyè. Ou pa ou plis renmen, ou pa ou plis ka aplike lòd bòs ou, olye w aplike lòd Kreyatè a ba ou yo. Wi, se pou nou obeyi, wi, obeyi avèk otorite ki etabli. Epi, e pawòl Kreyatè an Bib la, ou p ap obeyi anba l. Ou wè ou gen bòs, ou yon lòt bòs. Se pa Kreyatè a ki bòs ou. Se afè nou pou al kesyone gwoup ou a. Chita nan an table ronde. Mande pastè yo, lidè yo, mande yo table ronde. Mande, se pa reyinyon dafè, al regle afè, non. Mande yo yon reyinyon pou nou kesyone verite yo. Kesyone wout legliz la pran. Kesyone sou pant ke legliz la kwoke a, mande pastè yo pou yo fè yon reyinyon pou sa. Pou tout moun la pou nou diskite. Paske legliz la sou movèz pant. Nou plis ka onore, adore prensip moun olye nou mete an aplikasyon prensip Kreyatè a. Antouka, nou di mèsi avèk tout oditè nou yo, oditris, telespektatè, entènot yo ki t ap koute nou, ki t ap gade nou tou. Nou di mèsi. Nou swete ke nou mete an aplikasyon konsèy yo pou nou ka redrese volan nou. Pa bliye subscribe, share and like paj la. Afen ke pou nou kapab gen plis videyo toujou k ap vin jwenn nou. Ke Kreyatè a nan amou li, nan konpasyon li, va gade w, va dirije w, va fè w konprann pawòl li san mezi, pou adore li ak tout kè ou, ak tout nanm ou, ak tout fòs ou. E li menm, wi, ki premye kòmandman. Pou renmen Kreyatè w la. Pou renmen l lan, se aplike pawòl li nan lavi w. Ak tout fòs ou, ak tout nanm ou, ak tout selil ou, ak tout ou menm nèt. Sètadi mete an pratik pawòl li yo san rezèv. Epi renmen frè parèy ou, jan w renmen tèt pa w. De pi gran kòmandman. Se sa wi mesye a te di nou. Yo se de pi gran kòmandman. Apre sa, tout lòt yo vini apre. E depi w ka fè de sa yo byen, lòt yo fasil wi. Lòt yo ap fasil e byen fasil. Ke Kreyatè a beni w, li akonpanye w, e li fè w konprann pawòl li. A trè byento.